Mache fo. Ou fè manda l dire, Guy Philippe pap janm oze al asosye l avèk nèg gang yo pou tire sou komisarya Okay, pou tire sou popilasyon an. Sa a se moun ki gen pwoblèm pèsonèl avèk lidè. Ou pale avèk Guy Philippe? E m pale ak Guy Philippe 4 jou aprè, li te vin libere, li te vin Okay, li te vin lakay mwen. Misye pa gen plan sa a pou l ta atake polisye m yo. Li pa gen plan sa a pou l ta atake vil Okay. Guy Philippe pap janm oze asosye l ak nèg Viv Ansanm yo pou atake Lesid, pou atake peyi a. E pa vre. Li ka gen pwoblèm pa l ak Leta. Men misye pap foure tèt li nan Viv Ansanm. Dayè Viv Ansanm, si w wè l ap grandi, se pou l aneyanti. Dayè nèg yo di y ap vin nan Sid. M pa gen pwoblèm pou nèg yo vin nan Sid. Men m ta renmen tout chèf gang yo la. Men pa rapò avèk Guy Philippe anfas pouvwa a, ou pa panse ke li kapab rive fè yon atak reyèlman, jan li te fè sa an 2004? Li kapab anfas pouvwa a, men li pap janm oze asosye l avèk Manno Vilaj de Dye pou al tiye, pou al tire sou popilasyon an, monchè. O gran jamè. Jodi a la, depi yon nèg asosye w avèk Manno, avèk Izo, avèk Ti Lapli, ou se gang. Si w se gang, lè sa a, w ap gen menm sanksyon avèk yo. W ap aji? A, kèlkeswa nèg la. Kèlkeswa nèg ki ta oze, ta di m la, Manno nan yon bakòp ki mete m. M byen konn kiyès ki ladan l. Dayè, premye avantaj ke m genyen, mesye, m pa pè blende yon nèg. Yon nèg di m gen blende, ki mete m gen blende. Sa, mwayen m gen nan men m pou m chavire blende a, frap la. Sèlman, w ap oblije desann, w ap evanouyi anndan. Paske m gen mwayen pou m voye blende w lan anlè. M ka kraze blende w la. Ay m di w sa, prezidan Jovenel te ban m mwayen pou sa, e li toujou nan men m. Komisè, kòm nou nan peryòd rara, men gon van ensekirite k ap flannen sou depatman an, èske popilasyon an pa bezwen gen enkyetid pou li pran plezi l nan ti rara l kòm alabitid? Pa gen van ensekirite k ap sikile sou Nip. Nan Nip, pa gen tèritwa pèdi, pa gen zòn moun pa ka pase, sof ke sa ka rive gen ti vòlè k ap vòlè chodyè, k ap vòlè rido, k ap vòlè asyèt. Men pa gen ensekirite. Nan Nip, delege depatmantal pa gen rara. Bon, delege a granmoun, li se reprezantan egzekitif la, li ka pou m di pou rara pa fonksyone. Men se yon siy de lach, se yon desizyon feblès li ye. Kantèske ou se otorite, w ap di pou pa gen rara, pou kesyon sekirite. Si w konnen ap gen rara, ou konnen yo di gen ensekirite, ou dwe ranfòse twoupo pou konbat nèg yo. Okontrè, m ta byen renmen gen rara pou kèlke nèg debake vin fè dezòd. Lè sa a, m ap pran yo, m ap fè echèk avèk yo, m ap konn kote yo soti. Leta pa gen pou l pè, Leta pa gen pou l kouri, Leta pa gen pou l fè bak, Leta pa gen dwa ajenou. Men dwa Leta, ansanm de otorite nan Pòtoprens la fè bak yo menm, komisè. A bon, sa se Pòtoprens. Ok, men tout kote ou wè bandi pran yo, se kote ki pa gen Muscadin, se kote ki pa gen òm fò, se kote ki pa gen direktè lapolis, pa gen delege depatmantal, pa gen majistra. Mèsi komisè. Men pou ki sa k ka fèt la nan fason ke w ap fè apwòch?